Medam, mesye, bonswa. Kòm nou konnen l deja, Ayiti gen pou l al konfwonte ekip Brezil lan vandredi 19 jwen k ap vini la. Ebyen zanmi m, defansè ekip Brezil la gentan fè gwo deklarasyon konsènan match sila. Selon deklarasyon defansè ekip brezilyen an, Douglas, ebyen li fè konnen ke ekip Ayiti an se yon ekip ki gen anpil fòs fizik, ki jwe avèk anpil entansite epi ki trè konpetitif, espesyalman aprè li te fin wè pèfòmans ti mesye grenadye yo nan match kont Ekòs ki te pase a. Epi, defansè ekip brezilyen an ki se Douglas te kontinye pou li te mete Brezil an gad. Douglas avèti foutbolè brezilyen yo kote ke li di ke yo pa dwe souzestime Ayiti, ni panse ke yo ka bat seleksyon ayisyèn nan fasilman avèk yon gwo skò. Daprè Douglas, match sa ki pral jwe vandredi 19 jwen 2026 Ayiti vizavi Brezil la, ebyen se ap on match ki trè difisil paske Ayiti se yon ekip ki kapab fè nenpòt advèsè soufri si yo pa pran sa o serye. Nan moman la zanmi m gen anpil strès nan peyi Brezil e anpil ti plenyen k ap fèt anba anba. Antouka, nan match ki pral opoze Ayiti vizavi Brezil la, nan ki bò w kanpe? E nan 2 ekip sa yo Ayiti vizavi Brezil, kiyès k ap pote viktwa? Alò n ap tann repons ou zanmi m nan espas kòmantè anba videyo sa. Epi si w renmen travay ke n ap fè a, pa bliye abone epi pataje videyo a fè l mache baw! Si w bezwen konn sa k pral pase nan match Brezil Ayiti ki pral jwe Philadelphia a, kanpe la videyo sa se pou ou. Non mwen se Charlina, mwen se clairvoyante nou, nou konnen mwen toujou pote e wè tout sa k pral pase anvan pou nou. Pou nou kòmanse, nou konnen si nou follow m depi lontan sou bagay Ariana, sou bagay pa nou, n ap wè mwen toujou tonbe daplon. Mwen se premye moun sou entènèt lan lè nou t ap fè tèt cho ki te di nou Ariana ap pase, ap chanpyon. Nou sonje sa byen. Nou prale pou match ki te jwe Boston an. Si nou al gade nan pòs mwen yo mwen te fè a, mwen te fè l inèdtan anvan match la, m ap poste l gade nan ekran w ap wè mwen te di sa deja. Nou prale. Mwen te di konsa match la t ap fini 2 a 1. Nòmalman match la te sipoze fini 2 a 1. Nou prale. Se sa espri m te ban m, se sa klèvwayans mwen te ban m. Match la te sipoze fini 2 a 1, yo vann match la. Nou pèdi pou ti peyi. Nòmalman Brezil, Ayiti rate 2 penalite. 2 penalite sa yo se te 2 penalite ki pou te fè Ayiti pase. E si nou sonje tou, nan fen pòs mwen an, n ap wè kote m te di, depi Ekòs bay gòl anvan, nou gen chans pou nou pèdi. Paske se nou ki pou te bay gòl anvan, se pa t yo menm. Se sa mwen te wè. Kounya la, nou pral pase nan Ayiti, Brezil. Nou tout konnen Brezil se yon gwo manman penmba, se yon peyi ki pran 5 koup di mond. I think so, paske m pa fanatik Brezil, m pa vrèman etidye istwa Brezil. Men nou konnen, tout moun konnen Brezil se yon ekip ki gen fòs, se yon ekip ki towo, kè nou ap sote, nou pè. Nou prale kounya la. N ap sere videyo sa nan istwa nou. Nou konnen tout sa m di, se yo ki toujou fèt. Sere videyo sa, save li. Sa nou pral fè kounya pou mwen, nou pral share videyo sa avèk tout moun Okap nou konnen ki Ayiti. Nou pral bezwen moun Okap sa yo. Paske m pral voye nou fè yon gwo manman penba. Si nou pa fè l, nou p ap bat Brezil. Sere videyo sa, n ap tounen vin di m sa. Si nou pa fè sa m ap voye nou fè a, nou p ap bat Brezil. Nou prale. Ok. Nòmalman, kisa m pral voye nou fè e m pral di nou konbyen match la ap vini. Kisa nou pral fè? Nou pral share videyo sa tout kote. Mwen bezwen pou nou fè pèp ayisyen, pèp la wè videyo sa anvan demen si Dye ve, avan 5 è aprè midi. Demen si Dye ve ap 17. Nou konnen 17 son nimewo ki atache a ansanm avè nou. Menm jan nou genyen, nou prale. Nou ap fè l 17 jwen, n ap fè l 18 jwen e n ap fè l 19. Nou pral fè 3 jou. 3 jou sa yo, kisa nou pral fè? Nou prale. Moun Okap yo, moun Okap yo, m avè nou kounya. Nou prale nan stati Vètyè ki Okap la. Mwen konn la byen. Nou prale nan stati Vètyè ki Okap la, nou pral netwaye l, nou pral bale l. Lè nou fini, kisa nou pral fè? Nou pral pran balèn wouj, balèn wouj, balèn ble. Lè nou fin netwaye l, n ap kòmanse le 17 jwen, ki se demen si Dye ve, a 17 è. 17 è, li sipoze 5 è nan aprèmidi. Nou pral fè yon sèk tou won. Lè nou fin fè sèk tou won an, n ap fè sèk la, e pa a nou menm non, avèk balèn ble wouj nou. N ap moute drapo Ayiti an nan Stati de Libète anlè a. N ap netwaye l, n ap moute drapo a e nou pral fè yon sèk avèk yon balèn tou wouj nan mitan sèk la. Kisa nou pral fè? Nou pral voye zansèt nou yo, menm kouraj yo te gen, yo te pran endepandans, yo te retire nou nan esklav la. Nou pa pral di anyen ki plis. N ap voye pou yo rantre Filadelfia. N ap fè sa m di nou an, n ap fè l le 17, n ap fè l le 18, n ap fè l le 19, n ap fè baz nou la. N ap fè baz nou la paske se la nou pral selebre viktwa nou. Sa se mesaj mwen jwenn pou tout Ayisyen. Sa ki vle kwè, kwè, sa ki pa kwè, le 19 n ap di m te di sa. Nou prale. Si nou fè sa m voye nou fè a, Ayiti ap bat Brezil. Ale. Lè nou fin pran balèn yo, nou limen balèn yo, nou fè sèk avèk balèn nan ble wouj, nou moute drapo nou anlè a, nou rete, n ap priye, jete dlo, wouze, netwaye. E kòmsi fè l tankou se yon baz, yon kanmpous. M pa sonje jan yo konn di sa Ayiti lè konn gen bagay nou fè kòmsi se yon baz, n ap bagay tankou, m sonje konn gen bagay lè w al jwe foutbòl Ayiti. M bliye jan yo rele bagay sa yo, nou fè l ap fè baz, nou priye, nou pral mande pou yo pote grenad pou zansèt nou yo, esklav nou yo. Moun sa yo ki te goumen, Toussaint Louverture, Jean-Jacques Dessalines, Pétion, nou pral mande pou yo voye fòs bay grenadye yo. Menm jan yo retire batay de Vètyè nan mayo nou an, yo retire senbòl Vètyè nan mayo nou an, yo konn poukisa yo retire senbòl la nan mayo nou an. Nou menm kisa nou pral chèche, nou pral envoke fòs sa yo. Pou m byen di nou, gon ougan Latibonit, m pa konnen l, mwen wè ougan sa Latibonit, l ap brase anpil pou Ayiti. Mesye sa nan yon zòn, lè w fin kite Pon Sonde, w ap moute kòmsi w ap soti Gonayiv, w ap moute Pon Sonde, w ap moute pou al Pòtoprens, ou jwenn mesye sa nan yon zòn Latibonit aprè Pon Sonde, m pa konn zòn yo byen, se sa m wè, aprè Pon Sonde, ou vire sou bò dwat, ou antre. Gon ougan nan zòn sa. L ap fè bon maji blan pou l voye enèji bay Ayiti. Chapo ba pou ou jeneral, m pa konn ki moun ou ye, m pa konnen si w ap wè videyo sa, men mwen wè w. Nou mande w, demen si Dye ve le 17, menm enèji sa w ap envoke pou voye bay grenadye yo, nou bezwen enèji sa demen si Dye ve, 17 è, 17 jwen, 17 PM, ki se 5 è aprèmidi, voye menm enèji sa. Kounye a la timoun nou pral pase, n ap fè sa pandan 3 jou, n ap limen balèn, sèl sa n ap mande, n ap mande pou yo voye fòs nan Philadelphia, nan Pennsylvania pou grenadye yo kote match la ap jwe a. Sèl sa n ap mande, n ap moute drapo nou, n ap envoke, n ap mande. Si gen moun ki brav, si m te Ayiti, m ta prale, m t ap fè sa m gen m fè, m pa Ayiti, m pa ka fè l. Men si gen yon moun ki brav, ki ka fè gwo priyè envokasyon, ki pozitif, itilize maji blan, l ap bon pou nou. Nou prale. Kòman match la pral fini kounye a? Brezil ap make premye gòl la. Lè Brezil ap domine premye mitan match la paske yo wè taktik nou te jwe nan Ekòs, yo ap domine nou nan premye match la, yo gen posibilite pou Brezil fè premye gòl li nan match la. E si nou pa fè sa m di nou an, match la ap fini, lè yo, kòman yo di la, lè yo fè 1 a 1 oubyen 2 a 2, se konsa match la ap fini. Si nou pa fè sa m di nou an, Ayiti p ap bat Brezil, ap gen match nul. Mwen swete lè n ap fè rityèl la, mande espri yo pou yo pwoteje, pou nou pa pran nan yon abit tèt anba. Make sa m di nou. Si nou pa al fè sa m di nou an, pou n al netwaye Vètyè, pou n al limen balèn ble e wouj nan Vètyè, pou nou moute drapo, pou nou envoke espri yo pozitifman, pou al bay grenadye yo fòs, Ayiti ap pèdi match la. Menm ke nou fè match nul e nou ki deja an katriyèm pozisyon deja, sa vle di n ap pèdi match la. Ok, but n ap genyen match la si nou fè sa m di nou an. Si nou pa fè sa m di nou an, menm ke nou wè Brezil fè premye gòl la, depi nou fè sa m di nou an, nou pa bezwen pè. Nou pral mache sou manman penmba. Paske 2026 lan se pou nou. Nou gon bagay nou pral moutre lemond. Nou pral leve fyète Ayiti dan lemond. Ok? Antoulèka, nou konnen m se klèvwayant nou, share li avèk yon moun Okap, yo sipoze wè videyo sa jodi a pou nou al reyini nou nan plas la, pou nou al netwaye l. E moun sa yo nou pral netwaye l, nou p ap pèdi sa. Paske gen yon bann enèji pozitif dans l'air pou Ayiti kounya nan moman sa yo, nou p ap pèdi sa mwen di pou nou al fè yo, ok.